papa. E la n ap manje patat nou ansanm, e la n ap manje veritab nou ansanm, pou l te pa konnen ta vin pase la menm maten an. Ta wè l, ta wè sa. Ou wè, bagay sa yo. M ap koumanse bagay sa yo, paske si m pa fè bagay sa yo. Papa, solèy la cho. Men se sa m di w. Sa vle di, alò kounye a nou n ap pran solèy la kòmsi nou pa benyen machin. Nou pa benyen machin. Madanm nan, e konsa l ap vini, l ap mache, l ap mache konsa, e konsa l ap mache wi. Menm linèt sa m te genyen l fè nou byen. Tèlman bagay yo di mwen. Solèy la twò cho, papa. Ki bagay solèy cho sa? E bagay, sa mwen te pran la? Fomi. E gason e, ou fò pran kè. Fò pran kè e gason e. Non, papa, m pa leve nan bagay sa. Ou pa leve nan bagay sa? Ou konnen manman w mouri depi lontan se mwen pou fè levasyon. M pa gen lòt moun ki pou fè l avè m. Wè, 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 wè. Lapli, lapli pa tonbe. Papa, m ap vini. Kote w prale la? M ap vini. Kote w prale? M gen twalèt, papa. Gade salmanaza. Sa se e pa bèl ti dam m te kwaze avè l avan ya. Cheri, vin pale silvouplè. Wi cheri, sa k dat sa? Oh, kòman w ye? W anfòm? Yeah. M te sonje w wi cheri. E vre? Kòman jou yo te ye pou ou? Ok. Trè byen? Bon, di m non cheri, kilè w ap ban m yon espwa? Pase. Pou m ba w yon espwa? Wi. Pase. Men, genlè ou pa konn sa k rele, ou pa sanwont, ou pa bagay, poutèt pou sa m konnen ke m te di w lòtrejou ou tounen, ou pa ankò sou menm bagay la. Cheri, se gason m ye wi. An, an, e sa pou m fè pou ou? Fò m sanwont. Sa pou m fè pou ou? Avanse, vin pale w. An an! Fò ti avanse vin. Ou gon pwoblèm wi. Non, non. Ou gon pwoblèm wi. Si m di w pwoblèm nan, w ap rezoud li pou mwen? Non. Ou pa bezwen kòmanse rakonte m ni m pa pwofèt. Cheri, ou wè, anpil fwa, yon fi ap bay gason malonèt paske l renmen l. M si ke w renmen m kanmenm. Men kounye a w ap preche. Ou renmen m? Bon, kisa? An nou parye w renmen m. Ah, ou wè m fè w ri? M renmen w. Yes. Non, sa e pa ri tout bon m fè. M pa renmen w. Ou pa renmen m? Non. Cheri, ou renmen m. Bon, mwen m renmen w. Avanse, m pale. Sa e nan ou menm. Vin di w yon bagay. Avanse. Ou mèt pale m ap koute w. Mete men w nan men m. La wi. Hein? Kòman m prèske fin pèdi. Kote timoun yo? Kòman nou ye la menm? Èske, kòman nou ye la menm? Nou pa wè Jimmy? Non, nou pa wè l non. Men èske nou prepare inifòm nou paske nou konnen demen se lè lekòl? Hein? M te di nou prepare inifòm nou paske gen lekòl. E pa gen anyen la paske se yon grangou pran m nan travay la fè m rive la. Pa gen anyen la nou pa. Ala salmanaza. Bon, pa t kite anyen la tou non pou m fè. Ah, e vre, pa t kite anyen vre. E Jimmy menm, kote li? M pa konnen, li gen dwa ale, l ale kote l te ye a. Ebyen, bon sa w fè, e al prepare rad ou. Mete kaye yo avèk kreyon an nan valiz ou, paske demen se ou pral lekòl. Ni ou menm tou wi, paske pwofesè a pale m pou ou, ou pa bay anyen non menm. Mwen menm pa, oh. Ou pa bay anyen? M pa vin gaspiye kòb pou granmèsi. Ou wè ki mizè m ap pase nan jaden an la? Hein? Fè fomi ap mòde m, gèp ap mòde m nan jaden an. Pou m ka fè levasyon nou. M pa gade sa konsa. Mwen te fè m di w sa klè. Ou ka mwen m ale m al fè wout mwen. Ou pa di anyen seri la ki enterese m, ok? Ah, te m pwofite di w sa tou, mwen w pa abiye tankou pwofèt Mackenson. Ou chanje stil la? Cheri, ban m di w yon bagay byen. Ou wè mwen menm ansanm avèk ou, n ap renmen kanmenm. Avan m ap marye! Mwen ki di w sa. Ou gen kou nan mouda, ou gen kou nan. Martine pase, l al achte yon pase men nan lari a, l al nan boutik, li poko janm ka vini. Gon pwoblèm, w ap travay di nan lari, w ap travay di, w ap travay di grangou ap pete fyèl ou. Kote Willy? Willy! Willy! Ki pakèt bri sa yo? Willy, a vle di Martine poko janm vini toujou? M pa konn non. A mwen. Yo pa janm fè anyen toujou. M pa konn, m ta demann, m pa konnen. Tande de koze, mesye. Depi maten m wè yon grangou anndan, Ann pa fè anyen, madanm ou pa fè anyen, ha. Depi lè m te soti a la, li poko janm vini toujou. Ou kwè ki an bouch mwen blanch, m pa ka nan bagay sa yo ankò. M pa ka nan bagay sa yo, m pa ka nan bagay sa yo. E konnen m konnen te gen yon pase men la, yon ti bagay pou m te manje, ou mèt ale. Ah, ni kòb pa gen anndan kay la. E sa yo m di w fò m kite kay la m al travay, m pa ka nan bagay sa yo sou kont granmoun. Willy, ou fè tèt mwen fè mal, Willy, ou mèt ale, ou mèt ale. E pou manje m te rele w, pa gen anyen, pou m te pran yon nouvèl, pa gen anyen, ou mèt ale. Ah, m ap manje m pou m, ou mèt ale, pitit gason m, ou mèt ale. An men n ap ale, m pral fè yon ti kouch anndan tande. Men mizè m wi. Men mizè m. Tifi a vini la, kounye a la, ou gen madanm lakay, li pa ka vin jwenn madanm nan, kòmsi pou madanm nan ta prepare yon bagay pou li. Yon gravita kou wè m nan yon eta konsa. Gad yon koze. Kot yo, m kwè e nan mache w t ale. Kot yon moun m t ale wi. Kot ki moun? Kot yon zanmi. Poukisa w di m kwè lè w te fenk vin nan kanton w te di m konsa w pa gen ni zanmi ni fanmi nan zòn nan se mwen ou konnen sa m fè zanmi m pa ka fè tout tan m anndan kay la. Ou soti depi maten ou di m m konnen se yon bagay w al achte pitit mwen an vini li sa vini la. Li sa vini? Wi li sa vini. Kote l ye? Li soti nan lari a. Willy! Gade koze. Touye poul la, nou al fè manje pitit, pitit fi m nan la. Oh, m pa t konn sa non. Bon m ale, m al jwenn li. Kisa w pral prepare pou li la? Oh, m voye Willy al touye poul la wi. Aprè poul la, poul la konstwi konsa. Non cheri, oh, gen djouk, gen bannann anndan, n ap fè manje. Epi degaje w. Oh wi, m pral fè manje pou li. M la depi maten m ap mouri a grangou. On gabi tankou. Ou pa lè w foure konsa. A monchè, ou konnen m pral chache yon ti grenn bò wout la menm. Sèlman atansyon Jako, pa vin koze avèk sè m nan la non, m konnen w wi. Bon sè w la ou konn tout bagay. M konnen w Jako. Ou konn tout bagay madam. On sèl bagay Jako, e atansyon avèk machin nan tande. Non, machin nan p ap gen pwoblèm, pa e nan men big boss la li ye, ok? M konnen w Jako. Ok. M konnen w. Konn tout bagay wi madam. Ok. Vini rapid. Yes. Ay, sista nou rive. Papa, sa w fè la? Madanm mwen la, m chita, depi m talè nou soti m pa wè nou. Antouka nou t al fè yon ti flannen papi. Ou tounen w ap mache, ou pa wè kilè pou l te vin la, w ap mache. Papi m grangou wi. Ou pa soti konsa pou yo pa vòlè w nan men m non pitit mwen. M gon moun m t al vizite papi. Ayayay. Se pa pale. E tèt chaje. Mezanmi katye a chanje nèt. Pitit w ap mande. M voye fi a fè yon ti pase. Antouka m byen grangou la, m pral ben, m wè Jako byen fre, men fò m al chanje rad sou mwen. Chofè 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 sa, ou pou chofè, ou pa pran move chofè. Mezanmi m ap. Pitit fi sa tèlman renmen atè m ta woule. Pa manti vre non. Ebyen ale non pou nou manje yon bagay. Depi maten nou soti. Wi. Adje. Lè pou t gen pitit oh. Wouyy lavi. Gade yon soti Pòtoprens. Soti li vin wè papa li. Moun nan li l ap fè ti mache nan kanton an. Li ba w toujou ba w ba w ba w bon ti afeksyon antanke papa. Lè w wè ou travay bonè, ou fè l va soti bout nan. Men rekonpans la. Mwen, wi, li e sou santral mwen l ap pase pou l pa al lekòl.